I'll officially say hi and welcome. My name is Fabi Reed. Fabienne Alphonse Reed is the formal name, but I go by Fabi Reed. I am the 2017 festival director. Let's just say festival director is the shortest hat I can describe it. If I go into how many hats I'm wearing in this conference, it'll be crazy. But again, I would like to say welcome and thank you to those of you, even though you did receive the press release a little late, you still came. We appreciate that. We understand that some of you did not get it or anything like that, but we did try our best to accommodate everyone who were able to RSVP. So we thank you very much for being here. Of course, we will go ahead and start the night with just a moment of silence. Thank you. And to begin, we will, in a few, Vava will introduce the panelists. And first and foremost, we would like to thank a lot of our supporters and sponsors who came, and especially our presenting sponsor, who's, you can see the banners here, Madame Boubous, who's our presenting sponsors. And we also have many sponsors we would like to thank, and we'll thank them throughout the night as we go through. Just to kind of give you an overview on how tonight will go, it will be very relaxed. The press conference is for you, the media, to ask any questions, anything you'd like to know. So we'll go ahead and introduce again the panelists, and then from there it's just a straight up Q&A. Ask anything you'd like to know about tomorrow, what your fans would like to know, what your followers would like to know, because I know there are a lot of different things happening this year. So definitely it's for you. Feel free to ask any questions you'd like, and just limit the questions as much as you can, and that's it. So have a wonderful evening. I will go ahead and introduce Vaval, who will introduce the panelists and also the owner. Thank you, Fabienne. N ap remèsye Fabienne ki pote tout sipò li e apui li a sizyèm edisyon festival sa. Li di nou ke nou pa t janm kontinye Vaval, nou va fè festival la sesi depi le début. N ap remèsye dabò sponsor yo ki ba nou privilèj. N ap ka regade ane sa, nou gen yon seri de major sponsor ki fè deplasman an, ki vin mete anprent yo sou mouvman sa k ap fèt nan Orlando. E dabò, n ap eskize nou oprè de asistans lan, sitou manm medya. M ap di nou ke yon près konferans, se yon fason pou nou vann festival la. E nou ta mande moun ki avèk kamera, sitou ki gen kamera nan men yo, pou yo ta fè, pou yo ta itilize front seat yo, paske gen de twa ladan yo ki ban mwen yon konplent ki di nou ta pito renmen ke odyans lan pa kanpe devan yo, yo ta renmen atis yo, ok, paske the after press, se li ki pral pi enpòtan pou lòt moun ki pa vini nan evènman an, pou yo ka wè kisa k ap pase nan sizyèm edisyon près konferans la. Dabò, m ap mande nou pou nou prete atansyon avèk se de atis. E sa n ka remake tou, se ke ane sa a, nou entwodui de atis etranje. Nou entwodui Whoopi and Serani ki la ansanm avèk nou. San konte ke atis ayisyen yo ki fè deplasman an. E dabò, n ap remèsye w, nou di w mèsi anpil pou sipò. Nou konnen ke mèsi se twò piti pou n ta di laprès, medya ki koz ke evènman sa a, sa l ye ane sa a. Ou ka konprann feedback la, li trè pozitif, e m ta swete ke n kontinye sou menm lanse sa a jiska lendi maten. Dabò, n ap mande pou mesye Roger Eugène ki la a goch nou, e nou ta renmen entwodui Roger Eugène de Tabou Combo, se yon lejann, e Shoubou se yon moun ki pase de prezantasyon. Ebyen ane sa a, Shoubou avèk nou nan sizyèm edisyon an, e ou gen Pipo Ernestalis, se lead singer Klass, Klass ki pote tout apui l a festival sa a isit nan Orlando. Nou gen tou Abner D'Haiti. M kapab di Abner D'Haiti se poumon festival sa a. Se youn nan moun ki, ou konnen gen avyon k kouri a de motè. Youn se Joe Barthelmy e lòt la se Abner D'Haiti ki se konpè Joe e yo la ane sa a. E tout sipò ke festival la resevwa, li repoze sou epòl de mesye sa yo. Epi 5 lan, moun Orlando renmen 5 lan anpil ki la avèk nou. M ap kite le swen a you know, Hector, you know, e ki fè pati de ekip lan. San konte Kay, ki Fito se yon moun ki pase de prezantasyon e Fito, jodi a n ap di sa, Fito se yon moun ki pote tout soutyen l a festival sa depi Carimi jiska ojodwi. Patrick Fa, one of our major sponsor, Diri Madan Gougous. Nou pa konnen si n ap la pou 100 tan, men nou gen kèlke bon ane nou pral pase ansanm avèk Diri Madan Gougous. E Disip Gabèl misye reprezante 2 gwoup sa yo ki ap pèfòme e ki ap jwe kick-off Pwa Lig tou ansanm avèk nou. Mister Serrani, if you guys have the opportunity to watch his live videos on Facebook, Twitter, Instagram, Serrani is Jamaican, but he's here to perform with us this year. Okay? And this guy, I forgot his name. You know, I hardly take a shower. Kòm gason la, Magdi, Magdi avèk nou ane sa, di Magdi felisitasyon, felisitasyon paske Magdi, e m renmen lè yon djaz fè yon gòl, li travèse e tout kontinan yo. Magdi bravo, li avèk nou ane sa. E Evens, Evens Saint Hilaire, pou moun ki pa konnen l, Evens se youn nan motè festival sa, ke w pa wè l front row. E Evens se bra dwat pa m nan festival sa. Ebyen, m prezante nou tout moun ki sou panèl la. Fò m di nou byen ke ane sa, nou te vle make sure ke festival la, se atis yo, moun ki pral pèfòme yo sitou, ki genyen tout enterè a kesyon nou yo. Ok? Paske se yo ki pral fè show a, e show a vrèman depann de moun ki pral fè pati de gwo kokennchenn evènman sa. E m panse ke se si e sèten, e zanmi ki pral pèmèt nou sitou ki fè deplasman pou poze yon kesyon, ou ka toujou e ba nou chans n ap ba ou Adner Haïti dabò ki gen pou l fè yon ti pale avèk nou, trè pe. Answit n ap pase a Evens Saint Hilaire ki la a. Answit n ap pase a Patrick Fab. N ap fè l pa twa. Adner Haïti. N ap di bonswa a tout moun e n ap remèsye tout moun ki fè deplasman an, e espesyalman atis yo e medya an jeneral. E nou konnen li pa yon bagay ki fasil pou e espesyalman pou atis yo, pou fin jwe epi pou fè sakrifis sa pou ateri Orlando pou pèmèt ou vin prezante nan près konferans sa. E medya yo menm gen ki la depi yè swa e gen ki apèn desann bis la ki soti Miami e ki fè deplasman an. Alò nan non Orlando Caribbean Festival, nou di nou byenvini e nan sant de la Florid, paske nou konnen vil sa se youn nan vil ke touris pli vizite nan monn nan. Alò e antanke òganizatè Orlando Caribbean Festival, nou pran inisyativ la pou nou pèmèt nou pwomote, vann kilti peyi Dayiti. E se konsa nou pran inisyativ la pou nou òganize show sa. Chak ane, se depi 15 a 20 mas, se Orlando ke nou prezante show sa. Mèsi. Mèsi Abner. N ap pase a Evens Saint Hilaire ki ap entwodui tèt li e di nou de mo apati de kote li ye. Mèsi. Bon, Vaval, mèsi anpil. Bon, avan pou m kòmanse, m ap di tout piblik la dabò mèsi pou sipò ke yo ba nou. N ap di medya, san yo menm ke nou pa t ap la, nou di yo yon gran, gran, gran mèsi pou tout sipò ke yo ba nou, paske nou pa p janm gen ase lajan pou n te peye yo. Alò, amou ke nou gen pou mizik la, amou ke nou gen pou kilti la, gen anpil medya ki peye, depanse kòb yo, peye tikè yo, peye otèl yo pou yo vin pran travay n ap fè a, yo pote li bay moun ki pa ka vini yo, nou di yo mèsi pou sèvis yo. N ap di sponsors yo, Patrick Fab, Djo Madan Gougous, mèsi anpil pou sipò ou. Kontinye sipòte nou avèk tout lòt sponsors yo. Epi Ben yo, ki fè anpil sakrifis, mwen di nou thank you very much. Serrani, you are welcome. This is your party and we are waiting for your performance. Guys, thank you. Mèsi Evens. Patrick Fabre ki ane sa a fè yon gwo pon antre Jerry Madan Gougous e san konte n ap remèsye tou Radio Télévision Caraïbes an patenarya epi Malonix, you know, ki avèk nou. Men gen anpil lòt moun, m pral resevwa lis la talè pou m di nou ki moun ki pèmèt ke evènman sa. Men dabò n ap pran nan sponsò yo ki se Patrick Fabre. Vaval, e m ap remèsye w e n ap remèsye tout medya ki nan sal la e yon gwo gwo kout chapo pou Dayiti Events ansanm avèk tout staff Orlando an. Mwen menm, mwen vle raple tout medya ki la a nan sal la ke festival Orlando an, zòn sa a trè trè estratejik pou konpa dirèk la. E se yon gwo zòn e m felisite anpil anpil tout staff ki pran inisyativ sa paske zòn sa li enpòtan pou konpa dirèk la. E yon gwo kout chapo pou sa Dayiti, Madan Boubous, nou kòmanse l ansanm avèk ou e nou ta swete lòt ane pou nou travay plis ansanm avèk tout staff festival la pou nou grandi festival la. E Disip, nou reprezante Disip tou, nou reprezante Gabèl, se toujou yon plezi pou tou lè 2 djaz mwen yo pou nou toujou vin pèfòme nan zòn Orlando e pou moun, pou fanatik yo paske nou konnen ke Orlando renmen djaz sa yo. Mèsi anpil. Mèsi Patrick. Bon, n ap kòmanse avèk seyans de kesyon yo. If you guys have question for Hector and Serani, and also moun ki gen kesyon pou atis ayisyen yo sitou, nou pa gen okenn pwoblèm ditou, n ap fè sa nan lòd e la disiplin. One question at a time, and Fabienne will be our moderator for the night. No problem. And just to add, Hector is the manager for Whoopi. So Whoopi couldn't be with us tonight because he had an emergency with his family. He could not be with us tonight, but don't worry, he'll be here late tonight to be at the festival tomorrow. So any questions for Whoopi or anything Whoopi's related, Hector is your man. Okay? So we had our first question. Bonswa tout moun, non pa m se Rodney Jean, m reprezante radyo Mann Site Solèy. E se yon plezi pou ke m la aswè a nan kokennchenn evenman sa a ki se Orlando Caribbean Festival ki chak ane ap enpoze l nan kominote a. Donk, tout ekip la, m felisite nou. Voici ma question. Staff la e tout ekip la, kisa nou pral fè ane sa a pou nou fè fas avèk kontretan ke nou te fè, nou te jwenn lane dènyè a ki te koze anpil fristrasyon kay anpil gwoup e anpil lòt moun tou ki te vin patisipe nan festival la. Donk ane sa a, kisa nou pral fè pou nou pote on minimòm de satisfaksyon bay e gwoup yo e moun k ap vin enjoy yo nan festival sa a? Evens. Bon, se yon trè bèl kesyon, wi. Mwen di w mèsi pou sipò w. Espesyalman w sonje w te rele mwen depi ann Ayiti, make sure ke w vin sipòte festival la. Mèsi pou sipò. Se youn nan medya ki ba nou anpil jarèt ann Ayiti pou sipòte radyo a. Bon, fè sipòte festival la. Bon, ane pase, nou pa di ke n te fè yon failure, ou konprann? So, se youn nan bagay ki pase nan festival, lè w gen 12, 15 djaz w ap delivre, epi gen djaz ki vle pou yo vini an dènye pou yo jwe, se sa ki ka koz erè ki te pase a. Men ane sa a, nou pran yon seri de desizyon. Tout djaz yo gentan konnen a ki lè ke y ap jwe, yo konnen egzakteman a ki lè yo pak la. Epi stage management lan, ane sa a, non sèlman ke nou gen sekirite sou stage la, mwen menm pèsonèlman, m ap nan stage management lan ansanm avèk Vava. So, tout sa, nou pran plizyè desizyon, estrateji, de fason ke pou nou make sure ke sa pa repete ane sa. Alò, youn nan kesyon n ap bay, n ap mande djaz yo, nou mande yo pou yo respekte lè yo, pou yo konnen lè yo sipoze jwe, pou yo kòmanse jwe a lè, pou yo fini a lè, pou yo pran swiv Vava lè l bay siyal pou yo fini. Epi, djaz k ap goumen pou yo jwe an dènye, se pa sa li ye. Se yon festival nou fin fè, se yon fèt nou vin delivre. Ane sa a, ou te ka jwe an premye, lòt ane ou jwe an dènye. Alò, kesyon an, m ta renmen pou mande djaz yo, manadjè djaz yo, reprezantan djaz yo, èske yo pare pou yo swiv règ ke nou mete an plas yo? Patrick. Oh, e mwen? Nenpòt prezidan djaz ki la. E mwen menm, mwen jere 2 djaz, e 2 djaz pa m yo, yo pa chwazi lè yo jwe. Nou menm nou chwazi lè pwomotè ba nou jwe. Dayè, m gen yon djaz ki rele Disip, e se youn nan egzanp nan konpa dirèk la, paske nou menm, chwa pa nou se toujou jwe anvan. Nou pa janm renmen jwe an dezyèm. Nou jwe anvan, nou fè sa n fin fè a, epi lòt djaz la degaje w a jwenn mal. Okay, please keep in mind, we do have non-Creole speakers from both the media and also as in the panel as well. So feel free to speak Kringlish. Or, you know, if we're saying something, ou ka di l an kreyòl, then we mete ti anglè ladan, and then just to make sure everyone is into the conversation. Somebody's very happy in the back. She was not. So please keep that in mind. Yes, because we have media members from the Caribbean, right? It's Orlando Caribbean Festival, so let's kind of keep that in mind for our Caribbean brothers and sisters. Next question. Mèsi. Non pa m se Fano Watson, m ap travay pou Radyo Ayiti Twopikal nan Orlando. Yon radyo ki gen 3 frekans, 1440, 1480 epi 1220 AM. Alò, dorenavan, m felisite tout staff la pou jefò yo fè pou kapab mete yon gwo kokennchenn aktivite konsa nan Orlando. Men kesyon m ap poze, kesyon anpil moun petèt ap poze nan moman n ap pale la a, ki yo menm pa gen chans pou yo la jodi a, se kòman sa va se faire pou, m ta di w, lè nou konsidere ke jan sa toujou di, alò, jan sa di bò kote òganizatè yo, festival la pral an tèt kole avèk fè k ap gen pou fèt la, èske nòmalman ap gen yon gate pou moun k ap vin nan festival yo, oudimwens èske jisteman se menm kote moun k ap vin nan fè yo ap antre a, se la moun festival yo ap antre, ki mezi nou mete an plas pou evite anbouteyaj? I can take that question. Oh, you want to answer? Okay. No English, right? Just to kind of translate a summary of what he said is, how would we handle the whole, since the festival is, oh, I wasn't supposed to have this, as you can tell, I was really bored. Since the festival is in partnership with the fair, how we going to handle the entry and with the festival and the fair, how does it work? This year, yes, it is in partnership with the fair, and really what it means is we want to offer more fun, nou bezwen ba piblik lan plis opsyon pou yo amize yo nan sware a. Sa vle di ke menm 35 dola sa yo peye an, that same admission covers both the entry pou festival lan and entry for the fair. Byen si, lè w al nan fair, fò w peye ride lan, fò w peye si w ap pran elikoptè. Se, je m'excuse, se pa kòmsi kòman w ap separe antre an, non? Non, wi, jisteman, mwen di, ki baliz nou mete pou nou evite anbouteyaj? Non sèlman, èske gate ki fèt pou moun k ap vin nan fair la, èske se menm yo n ap itilize pou festival la? Okay, donk, to specify what he said, he wanted to know how would we actually handle the admission. I thought his question was a little more deeper. So that's good, that's an easier question. So everyone goes to the same gate. Tout moun ap antre nan menm baryè la. Byen si, ap gen moun nan ap antre avèk de tikè. Oswa l antre avèk tikè festival la, sa vle di ke li gen aksè ni fair, ni festival, or they have on the other ticket, which is the fair only, which means they just go straight to the fair. But yes, one entrance. On sèl rantre, but moun nan ka gen de diferan biyè nan men. On biyè de fair sèlman, oubyen biyè an festival la. On biyè ki se biyè festival la, ba l aksè a les deux. M panse bon ajoute pou fè sijè sa pa byen. E nou sèlman gen pou n swiv or follow direction. Òganizasyon festival la pa gen anyen pou wè avèk antre fair la, paske li fè pati lojistik, se fair la li menm, nou gen prè de over 40 an depi yo gen tradisyon sa, ki dire yon mwa chak mwa mas pou moun ki Orlando. So, moun yo konnen ap gen polis, sekirite nan antre a, ou gen pou follow direksyon, ou gen moun ke yo mete ki pou fè, pou fè la, pou al pake, epi lè w fin pake, ou swiv gate la, liy ke yo mete, ou antre, ou bay tikè, ou gen aksè a ni fair la, ni festival la. Si toutfwa ou peye yon tikè pou festival, men si gen moun ka te ka achte yon tikè fair, li 10 dola li ye, w ap gen aksè a sèlman fair la. E byen si, tout moun konn al Disney World, ou al nenpòt kote ki gen ray, ki gen e jwèt, ou peye adisyonèl, si w chwazi vini elikoptè, gen yon pri pou li, si w chwazi vini yon ray, whatever sa w chwazi a, oubyen cheval, oubyen al gade lyon, gen pri pou li. Byen si, byen si sa separe de emission an. Just sa tout fè an, ou ale wè spam oubyen nenpòt fè lan, gen admisyon fè lan, epi gen tokens oubyen biyè pou achte pou ride ke w ap monte an. Admisyon festival lan ba w admisyon fè lan, gratwi, e sa fè tout moun ap konte menm baryè lan, but of course the ride, menm jan Dayiti di lan, w ap peye pou li. Lòt kesyon, next question? Wi. Nou pa bezwen fè timid non. Yo pè. M konnen medya men pa timid. Yo pè pale. M pral pale pou yo. Nou salye tout moun, non pa m se Black Fisher, reprezante Atanalèz, New York City, biwo a. Kesyon pa m nan, m ta renmen konnen an tèm de patisipasyon lajan, an gwo, konbyen kòb festival la koute, menm si w pa ka bay exact amount, men konbyen kòb, m panse laprès, moun yo toujou ap kache, yo pa bezwen pran, yo pa vle di moun konbyen kòb ki depanse. Donk, m panse ke Etchenmay la gen anpil kòb ladan l, djaz yo travay pou sa, nou ta renmen konnen an gwo konbyen kòb ki depanse pou reyalize festival sa. Aton alèz, bèl kesyon. M pou reponn anvan Dayiti reponn oubyen Vaval. Kesyon sa se yon kesyon ke nou pa ka reponn nan panèl la. But sèl sa m ap di ou, se pa kòb la ki enpòtan, se vi a, se bi a ki enpòtan. Nou gen dwa depanse yon milyon dola, nou pèdi l. Men difèt ke n ap vann kilti nou an, n ap vann mizik nou an, nou konsidere sa kòm yon reyisit. Fèt sa, se pa lajan ki enpòtan, se vann Ayiti, vann kilti ayisyèn nan. Ok, lòt kesyon? Hi, my name is Wanda with Ligne 3. I have actually two questions. The first question is, what's the difference between this fair and, I mean, this fair, this festival and all of the other festivals in various cities? And what message do you have for people that's never been here? Because this is my first one. So for someone like me, this is my first festival. What message do you have for us that's here for the first time? Fabienne. Oh, you want to answer? Okay. She don't have to. You can answer. Okay. So this year, my part, one of the hats that I wear as part of the festival director is actually doing rebranding for the festival. As you know, before the festival used to Excuse me, excuse me, guys, guys. Hello, would you please be a little bit quiet because she's answering the question. Before the festival used to be Orlando Konpa Festival, epi apre yo te chanje li pou Orlando Caribbean Festival. But of course, the challenge to always make it very inclusive to the Caribbean was we always had only the HMI represented. And there's nothing wrong with that. We're proud of it. We're proud to represent our HMI culture. But of course, si non festival la se Orlando Caribbean Festival, donk fò nou enkli lòt Caribbean brothers and sisters. So the whole purpose of making it an inclusive rather than just another konpa festival, se jis pou kilti ayisyèn nan nou pa ka montre lòt moun li ou si nou kenbe l sèlman pou nou menm. Tout moun la, m kwè yo renmen kilti yo, nou pa bezwen vann li ase pou nou. Donk, kilti lan ap gen plis, m pa bezwen di gen plis valè, paske li deja gen valè li, men l ap gen plis atansyon, e lè kòmsi lòt nasyon ka te eksperimante l. Paske djaz ki la yo, ki etranje yo, yo te vrèman sipri ke lè yo rive nan ayewopò lan, gen moun ki aksepte, gen moun ki welcome yo avèk sign lan, yo welcome yo byen pwofesyonèlman nan otèl lan e tou sa. Donk la deja, yo ba nou lòt diferan imaj. M pa vle di sa an anglè, men yo menm ankò yo di, oh, sa trè pwofesyonèl. Egzakteman. Yo menm, yo te gen yon imaj d'Ayiti, mentnan imaj lan te yon ti jan diferan. Donk, se menm konsèp avèk lòt kiltirèl e festival kiltirèl yo, men nou menm, nou, it's kind of like a different business model. The goal is to actually introduce other nations to the Haitian community and vice versa. Introduce the Haitian community to the reggae world, the soca world, et cetera. Because at the end of the day, we really all one. So that's really the purpose behind the festival. Did I answer your question? Yeah, you did. Yeah, and I think she has the second part, so like, what is the message? The message is the message of unity. So we are all Caribbean. We share the same island. So as well, we should be able to live together and party together. The message is unity. There's no difference between Somali and any other Haitian artist. So we are brothers and sisters. Let us join force together and sell our music to the world. Paske jan n konnen, Ayiti, all Haitians, depi yo tande reggae, they all go crazy. Same thing for soca. So why not introduce that aspect to them as well, and then vice versa as well. Don't be surprised si samdi ou wè bon Jamayiken ap danse konpa. Oubyen sitou gen blan, yo tande reggae yo tou fou. Men yo menm yo vini pou reggae an, men yo menm y ap tou entwodui mizik ayisyèn nan, pa nou an tou ba yo. Donk se nan sans sa. Guys, mwen ta ap di nou ke nou resevwa tèks, gen anpil chèz ki vid, moun ki kanpe yo, really doesn't look good, paske kounye a, medya yo gen yon seri de kamera nan men yo, sell out sal, and the aspect is extremely negative. Would you please have a seat and make it very much more comfortable? So yo kapab, you know, vann imaj la bokou plis. M ap mande moun ki kanpe yo nan pòt yo, silvouplè, si w pa pwote, moun k ap fè moto, please take a seat. And also, I would like for you guys to ask questions to the artists. Li vrèman enpòtan pou n poze atis yo kesyon, e n ap remake ke there is a huge difference this year. Donk, yon pakèt atis ki deplase espesyalman. Dabitid, konn gen konplent de nou menm, manm de medya yo, ke mizisyen yo, moun ki ap fè pati de evènman an, yo pa la. Ane sa a, nou travay anpil pou make sure ke nou genyen moun ki pral fè pati de evènman sa a, demen si Dye ve, yo vini andedan ansent sa a, jodi a pou reponn kesyon. Silvouplè, kanalize kesyon a atis yo. Mèsi. Hello, everyone. My name is Kit Kat. I'm with IHTBiography.com. My question is for Serani. I've had the privilege of seeing you perform, but many Haitians have never seen you perform. They know your music, they may not know your face. Do you have anything that you've prepared, or what can we expect, or the people who haven't seen you perform expect tomorrow? Well, first I'd like to say good night to each and everyone that's here tonight, especially the organizers, you know, fans, you know, the press, just everyone. Well, before I even answer that question, I just want to say it's a pleasure that I'm the only Jamaican act on the show. I'm representing my country, and, you know, I'm very, very proud to be here representing, you know. Much respect to each and every artist on the show, you know, especially Rupee. I'm a big Rupee fan, so, you know. Okay, so to the question now. I'm always prepared, darling. So, all the beautiful ladies, all ladies that come out tomorrow night, or from in the day, it's a day show, right? Yeah, whenever I hit the stage, you're gonna know I'm prepared. Trust me. Okay, next question. Thank you, Serani. And next question. Nou pa bezwen fè timid, non? Ok. Oh, pa t gon kesyon deja? Pa gen lòt moun? Aprè la, mesye ap fè li. Nou gen, wi, aprè sa. Wi, wi. Non, fò tout moun jwenn yon bagay pou mande li, wè, wè. Atande. Bonswa tout moun, non pa m se Guy Wewe, e mwen se non gate radyo a. E kesyon m nan se pou Roger Lejeune Choubou, e ki sou tab la la, se yon lejann. M panse se yonn nan moun ki vrèman pote konpa dirèk la pi lwen avèk vwa l. E nou ka di se lavwa ayisyèn la pi popilè de la mizik ayisyèn. Donk l ap pale konpa. Roger M. Eugène Choubou, avèk ki santiman w ap patisipe jodi a nan festival sa a? E kijan w wè festival la de manyè jeneral, kijan w santi l, ki feedback ou gen de li? Mèsi. Bon, mezanmi, fò m di nou tout yon bonswa. E ke m t Ayiti, jodi a fè m egzakteman yon mwa e yon jou depi m rantre sot Ayiti. Quand je suis arrivé à New York, madanm mwen di m konsa ke gon mesye k rele m, yo rele mesye Edner d'Haiti. Premyèman, mezanmi, sa m ap mande nou, mesye, nou konnen ke bon, m pa moun isi, se moun New York ke m ye. Gon pakèt medya k la, m ap remèsye nou du fait ke nou fè yon bon travay pou festival sa a. E m ap di komite festival la tou, j'ai beaucoup apprécié de la façon dont on m'a reçu. M ta di ke pa gen fot menm, se yon bann pwofesyonèl k ap travay. M ta mande nou bat yon gwo bravo pou mwen, mezanmi, pou. Bon, kesyon m nan, m pa t atann mwen a sa. Sètadi ke m pa t panse ke m t ap fin chante aswè a, epi pou m al rechante ankò demen swa. Men, nou konnen, moun yo di m, bon, ou pa bezwen chante, fè yon acte de visite, fè yon vizit sèlman nan festival la demen, ou pa bezwen chante. Men mezanmi, m se yon moun m pa ka wè moun ap jwe, epi mwen menm kòm yon chantè pou m rete, Pipo t ap fache avèk mwen. Imajine w m parèt epi Pipo ap chante epi m pa chante tou. Men m gen yon bon zanmi m la, yon bon zanmi mwen, Vaval. Kote lamitye nou an? Mezanmi, nou pa ka vin la, nou chita sou yon moun ki nan veye, nou pa vle bay blag. Fò nou ri, fò nou ri tou, ri! Konsa, fò nou manyen ri, bay blag, moun ta mande w. Ah, ah. La planta. Mezanmi, je suis réellement content d'être avec vous, m reyèlman kontan avèk nou. Et que l'atmosphère me convient, je suis bien reçu, e kòm mwen di nou ankò, bagay piti pa chik. Mesye medya yo, sa m pa konnen, lè w pè sou lotèl, tout moun wè pè a. Tout moun wè pè a, men pè a pa wè tout moun. Alò, mesye, eskize mwen paske m ap remèsye nou chak an patikilye pou efò ke nou fè pou festival la ka reyisi. Merci beaucoup. Bon, kounye a m ap vire bagay la sou bagay tou paske si w pa pale de tèt ou, pa gen moun k ap pale de ou. Paske le moi est haïssable. Mezanmi, mwen genyen yon gwo pwojè ke m ap prepare la. Sètadi, j'ai passé 10 ans à préparer ce projet. Lè w tande yon atis ayisyen pa la ankò, yo pase au monde de l'oubli, yo bliye l. Men mwen menm, m pa ta renmen sa rive m. M ta renmen ke pitit a pitit nou konn kiyès ki te Shoubou a. Se sa k fè ke m ap fè yon CD avèk yon DVD Shoubou a jamè. Shoubou a jamè a, nan CD a n ap gen 9 mizik ladan li. Epi nan DVD a se mesye Sito Cavé ki fè narasyon an. Se yon bagay ki hors de l'ordre commun. C'est-à-dire c'est pas pour autant, je ne veux pas pour autant me carrer, me pavaner, fè djòlè. Je suis le seul artiste haïtien à pouvoir le faire, compte tenu de parcours artistique mwen. Si c'était du Tabou Combo, c'est du déjà vu. Nou genyen bagay m te fè ak Coupé Cloué, bagay m te fè pou Ansy Derose, bagay m fè pou Guy Durosier, bagay m fè avèk Kassav, bagay m fè avèk Malavoi, bagay m fè avèk Africando, eksetera, eksetera. Alò m ta di nou tout, men jiskaprezan, CD a fini, men m poko konnen kilè DVD a ap soti. M te vle soti bagay sa a pou le 15 juillet, le jour de mon anniversaire de naissance, men m pa vle fè yon bagay an katimini. Lè m ap fè yon bagay oubyen m fè l, oubyen m pa fè l. Si on aime, on applaudit, si on n'aime pas, on n'applaudit pas. Alors, chers amis, suivez nos annonces. M ap fè nou, m ap fè yon bagay ki pou, k ap pral fè le tour du monde, à travers le monde entier, pou yo konn kiyès ki te Shoubou a. Merci beaucoup, m di nou tout bagay. Mèsi ankò, chers amis. Thank you, thank you so much. Bonswa tout moun, nou konnen deja se Black Critic Show from Black Critic Show Entertainment. Kesyon sa a m ap poze l pou tout djaz yo. Byen ke repons la, n ap ban mwen lòt ane. Mwen twouve nan nou menm nou pa montre apresyasyon nou pou festival la paske tout team laprès ki anndan la se frè m, tout se zanmi m. Mwen toujou fè yo fè dè kouvèti kèlkeswa bal k ap fèt atravè kote n ap jwe. M toujou mande yo èske nou fè l. M pa twouve ke nou montre apresyasyon nou pou festival la paske lè n ap pèfòme, nou pa janm anonse pou yon segond ke n ap vin jwe nan festival Orlando a. I bet you, lè nou pral jwe nan festival Miami, n ap fè l. E m swete ke lòt ane nou bay love la festival la. 3 mwa avan festival la, oubyen 2 mwa, oubyen yon mwa avan festival la, lè n ap jwe, nenpòt kote n ap jwe, nou montre yon apresyasyon pou festival la, pou n di konsa ke n ap Orlando tèl dat. M byen kwè kesyon sa e pou tout djaz yo, lòt ane, mwen twouve ke nou montre apresyasyon pou festival la. Se sa. C'est un remarque ou une question? Oh, remarque. Okay, okay. Well, thank you so much. Oh, wow. So I guess a lot of people agree? Black Critic. Okay. Black Critic. Yes. Yeah, everyone has exceptions, apparently. Bon. Go ahead. E gen anpil lòt atis ki pa la. M si ke gen anpil, tout atis yo, yo fè l, yo gen dwa pa fè l, pa gen chans pou yo fè l tout kote, men m si ke yo fè l paske festival sa se yon festival ki ap vann mizik ayisyèn nan sou yon lòt sèn, nan yon lòt zòn. So, sa vle di se yon bagay de plis ke l ap ye pou mizik ayisyèn nan. So, nou gen enterè pou n vann li. Mwen menm pèsonèlman, tout kote m jwe, m toujou fè l, e pa yon sèl fwa, plizyè de sè fwa m toujou fè l. Sa vle di, m si e sèten ke tout atis ki la a, yo gen dwa pa fè l tout tan, men yo toujou fè l. Merci. E, mezanmi, m ap di nou yon bagay tou. M ap mande nou pou nou bat yon bravo pou gason sa a, Pipo, paske m te trè kontan lè m parèt la a. Bon, se kèk grenn moun mwen konnen. Epi lè m wè Pipo, m di, o Bondye, at least m jwenn yon moun m konnen. Misye se yon moun ki serye e m ta swete l rete avèk menm jan l ye a pou l pa chanje. Bat yon bravo pou misye, mèsi. Mèsi. I would like to send a shout out to our major sponsors. Madan Gougous, Madan Gougous ki ane sa rejwenn nou kòm one of our major sponsors for the sixth annual Caribbean Festival in Orlando. Radio Télévision Caraïbes ak tout lòt medya yo ki pèmèt ke evènman sa ki patnè ansanm avèk nou. Espesyalman Télé Anacaona. Oh wi, that's Kirby pral fè entèvansyon. Thank you, Fabien, for the reminder. Also, I would like to thank Sprint, Navio Law PA, Boss Evolution Calling Cards. Ok, Pioneer Power Food Expo, anpil moun ki pèmèt ke evènman sa yo rann li posib. M ap di yo mèsi bokou. Kirby. Bonswa tout moun. Bonswa, nèg la. Non pa m se Kirby, m ap di nou mèsi paske nou fè deplasman an. Mèsi a tout moun ki branche sou entènèt e ki nan televizyon, Télé Anacaona. Non pa m se Kirby, se si ke se youn nan PR de festival sa a. Nou resevwa anpil tèks, anpil mesaj de mwen. Nou fatige avèk mwen, sitou moun ki nan lis mwen yo. Di nou mèsi paske nou sipòte yon sizyèm edisyon, yon evènman ekstraòdinè. E de jou an jou, n ap mete aksan egi yo, n ap mete T yo sou ba yo, n ap mete aksan yo, n ap mete pwen yo. Mèsi a tout ofisyèl ki soti nan peyi Dayiti yo. E nou pa bezwen site non yo la, gouvènman peyi Dayiti yo voye yo. Mèsi. Mèsi a tout radyo, televizyon, m pa bezwen site, men kanmenm, gen anpil nan yo la, nou sot Miami kounye a la. Donk, mèsi pou prezans yo. Donk sa, se pa pou Dayiti, se pa pou Joe, se pa pou mwen, pou Vaval, se pou nou tout. Ann nou met men ansanm pou nou avanse avè l. Lè li ekri nan City an, Orlando Caribbean Festival, se ayisyen, se fèt ayisyen, se fyète pa nou tout. M ap di nou mèsi, m ap di nou kenbe avèk nou. Demen si Dye ve, randevou a, se nan plas lan li ye, nou konnen nan Fairground nan. Si w pa gen tikè, tcheke avèk nou deyò a, avèk tikè. Tikè still an vant toujou. Si w bezwen otèl, nou still la pou nou ede w. Mèsi a Télé Anacaona k ap fè yon travay kolosal. Faby e tout lòt staff la, Joe d'Haiti, mesye, chapo ba pou nou, e tout djaz la, e Rigolo, mèsi. Honestly, thank you to all of you guys for coming. It's a pleasure to have you tonight. And thank you for you, especially Faby. Welcome. And to everybody, the staff member, Magdi, Chuko, all the band members. Thank you. E dènye mo m ap di ankò pou m fini la, dènye mo m ap di nou, kenbe, renmen Ayiti e sipòte Ayiti, e sipòte Orlando Caribbean Festival. E avan nou fini, n ap pran yon ti minit, paske demen se antèman Joe Damas, se yon gwo moun, yon medya ki mouri. E nou menm Orlando Caribbean Festival, nou pa prezan, nou voye reprezantan nou ki rete an Ayiti. E demen si Dye ve, flè ap depoze pou Joe Damas de Caribbean Festival ki fè sa. Mèsi ankò tout moun pou yon ti moman e pou nou kapab sonje gwo potorik gason sa. Mèsi. Thank you. Thank you. Same as well to you. thoughts and prayers are with our former president as well, René Préval. We had one more question. How you guys doing? M pa reprezante radyo, non, m reprezante konpayi Vegas. I got a question for D'Haiti. First of all, congratulations for doing 6 years. Kesyon m gen pou ou se paske m ta renmen konnen poukisa ou pa entegre the lo, ou tande m ap tande m? Ou tande? Ok. Poukisa ou pa entegre the local promoters to help you? The reason I ask that question is other promoter will reach out to me, they'll say, yo, ou ka ede m, ou ka ede m. You know what I'm saying? But you guys never reach out to, personally never reach out to me or Mackenzie or anybody else. Poukisa you guys, poukisa nou pa fè sa? Because at the end of the day, you know, it will be help the festival itself. Poukisa ou pa entegre local promoter lè n ap fè festival la? N ap remèsye w difèt ke w fè deplasman an, ou vin patisipe avèk nou, ou vin sipòte sa k ap fèt la. Men m panse evènman se Orlando l ye, e evènman an patan se pou tout moun Orlando an patikilye, e then moun deyò avèk nan lòt vil yo, yo vin sipòte, men glwa se pou Orlando. Nou pa panse ke fòk nou ta vin ede nou pou ta mete men, paske, wè, e se yon biznis li ye, se yon biznis li ye. M panse si m just rele w di w vin ede m, ou gen dwa tell me down. M panse se volonte, volontè ou te kapab mete non, ou di, mesye m ap sipòte. Wè, se pa, anpil moun, anpil zanmi menm ki la avèk nou, ki New York, ki Miami, tout kote nan Pòtoprens, se volontèman ke yo pote sipò yo. Alò, m panse, e depi se afè biznis, pou pa mande sèvis konsa, ou kapab. Si moun nan volonte tèt li, ou wè li an premye. Alò, se rezon sa, m pa vle di non. Donk leson an se ke festival lan se festival vil la. Donk tout moun met men, pa bezwen tann yon envitasyon. Bagay lan se pou vil lan li ye, se pou kilti lan l ap vann, donk tout moun an met men. M byen kwè ke mesye yo t ap resevwa nou a bras ouvè, je pense. Bon. Gen lòt kesyon? Nou pa pale twò long. Attendez, bon. E n ap salye tout moun. N ap eskize nou difèt ke petèt nou fè yon antre enfòmèl. E se jis pou kesyon Gardy a. Gardy, si w tcheke telefòn mwen, pèsonèlman, mwen 4 fwa deja nan 2 dènye semèn. Patikilyèman paske nou menm nou konnen ke festival la se festival Orlando, pòt festival la toujou ouvè pou tout moun. Ou menm Mackenzie, mwen menm pèsonèlman pran responsablite pou m tcheke. Donk mesye, pòt, kòm nou di l, pòt festival la ouvè pou tout moun, sitou nan lakou Orlando. Se vre ke gen anpil atansyon nou pote o nivo Ayiti, New York, Miami, etsetera. Men kanmenm, nou konnen ke festival la p ka reyisi san apò avèk sekou tout moun nan Orlando. Donk pou sela, si toutfwa ou santi ke envitasyon an pa vin jwenn ou, petèt se yon mank de kominikasyon, men pa gen yon rezon espesyal pou sa. Mèsi. Thank you. Jis pou mwen adisyone, talè a nou te di ke mesaj festival la se inite. Non sèlman ke inite avèk lòt nasyon etranje, but espesyalman inite o nivo ayisyen yo, patnè ayisyen yo. Yè swa, nou te nan radyo avèk plizyè medya, nou t ap pale pou ki rezon lòt pwomotè pa ankadre pwomotè parèy yo. Alò, nou di w mèsi anpil paske ou vin ofri nou sipò ou. N ap reach out to you. Alò, demen, n ap tann ou, n ap gen VIP pou ak tout lòt pwomotè yo. Dèfwa, pou n ka kòmanse travay ansanm. Nou mande w, nou still gen tan toujou pou nou travay ansanm. Jodi a la, ou gen WhatsApp, ou gen Facebook, kòmanse envite zanmi w yo, di yo konsa ke fenomèn nan kòmanse, ou jwenn fòs, vin ede nou delivre bèl festival sa. Mèsi anpil pou sipò w. Bonswa tout moun, non pa m se Tamara Joseph, reprezantan Televizyon Nasyonal Dayiti, e se youn nan liv de mwen menm e de Jean Marie Simon, Televizyon Nasyonal Dayiti e Radyo Pasifik. Kesyon pa m nan se pou Dayiti. Nan ki nivo ou santi festival la grandi ki fè nou twouve ke sa vo lapèn chak ane pou n ap fè l ankò e ankò? E anplis tou, kisa ki gen ane sa nou santi ki pa t gen ane pase nou ajoute? Presize byen pou mwen nan ki nivo festival la grandi. Èske se nan patisipasyon band yo, èske se nan patisipasyon piblik lan, oubyen èske nan pati òganizasyonèl la? Nan ki nivo nou twouve ke li grandi? Mèsi. N ap remèsye w difèt ke w fè deplasman ou la avèk nou. E nou deja konte w kòm yon moun ki pèmèt festival la grandi paske prezans ou konte. Si nou t ap gen 100 moun la, mwen kwè ke nou vin fè 101 moun. Now, e nou kapab di festival la grandi, nou te kòmanse an 2008, e nou, an tèm de atandans, an tèm de atandans an 2008, nou te fè prè de 6000 moun. E nou refè l an 2009, nou fè mwens ke 6000 moun. E toujou gen, te gen pwoblèm weather, tanperati, kote ke toujou gen lapli. E pou m raple medya avèk moun ki konn festival la depi lè l te pran nesans an 2008, e te toujou chak 4 jiyè nou te konn fè l. Now, e te vin gen yon pwoblèm antre Kaliko avèk nou, e Kaliko te vin tounen avèk festival li an 2004, lè nou lanse festival la pou twazyèm ane, Kaliko te lanse festival pa l tou. Nou nan biznis ansanm e n ap travay pou yon sèl bagay. Nou te oblije fè yon antant ak Kaliko, nou te oblije fè yon patenarya, n al fè festival la nan Bwa Wòn. E festival la, lè nou fè mwens ke 600 moun. E anpil lapli, djaz yo nan otèl, e djaz pa ka al nan pak, e m chonje se sèl Amonik, antanke relasyon Kaliko avèk Amonik ki te pèfòme, byen ke sa anpil lapli. Now nou reflechi, nou di, ann nou fè yon lòt bagay. Nou kanpe festival la epi n ap panse pou n wè. E moun Orlando te byen akeyi festival la. E yo te toujou ap mande kilè n ap retounen ak festival la tout tan, n ap resevwa Fòn Kòd. E nou panse, nou di, fòk nou chwazi yon dat ki pa bay pwoblèm a festival konpa, epi pou l pa bay pwoblèm a anybody also. Se sa k fè nou te pran yon ti tan, nou pran 3 ane. Epi nou kanpe festival la, epi nou reflechi an ekip, e nou vini avèk dat ki se Spring Break chak mwa mas. Alò, e lè nou retounen pou katriyèm ane, byen ke li pa t vrèman katriyèm ane non, men nou te kanpe, festival la te kanpe, men nou konsidere ke nou repati katriyèm ane a, nou fè 6000, epi ane dènyè nou fè plis ke 6000 moun, e ane sa a, li deja anonse malè, paske nou jwenn anpil moun ki deja debake nan vil la, gen anpil apèl, anpil moun achte package yo online, anpil moun, tikè ap vann anpil anpil. E sa, an tèm datandans, nou panse ke nou grandi anpil. E o nivo de patisipasyon djaz yo, lè nou te fèk kòmanse, nou te konn ap just pran djaz pou pran djaz konsa. Men avèk eksperyans nou itilize, nou mete an liy de kont, kote ke nou pran djaz yo an tèm de albòm, pèfòmans, nonb de moun ki yo, lè yo jwe ke yo met deyò. Epi tou, nou toujou bay jèn djaz yo chans pou yo pèfòme. Pèfòme. Now, e pa kont twazyèm volè kesyon an se o nivo òganizasyonèl, e ou konnen, lè ou fèk kòmanse yon biznis oubyen yon òganizasyon, e ou aprann chak ane. E m panse ke nou te manke eksperyans, jan nou t ap fè bagay yo. E menm o nivo medya a tou, nou te konn ap pran anpil medya, men nou pa t vrèman chwazi medya ki avèk nou vre, medya ki bay biznis lan love e renmen biznis lan. So, m panse tout jan de eksperyans sa yo nou mete an evidans pèmèt ke nou gen yon team solid, nou touche vrè medya k ap goumen pou vann kilti peyi nou. Epi line-up la, anpil moun di nou, line-up la, an tèm de djaz, jan nou chwazi djaz yo, sa se yon plis. Epi piblik la, m panse fanatik yo reponn prezan a tout pwen sa yo, tout engredyan sa yo ke nou met ansanm. Exactement. Thank you so much, Daïti. E, eskize m, wi, kòm mwen, m gen 4 èdtan m chita la, m poko janm pale, m pran mikwo a, m fè yon pale, ou konprann? Mwen, pèsonn pa janm poze m kesyon, bon, m pa gen pwoblèm. E m ap di, kisa ou pral fè nan festival la? Depi mande T-Vice la, l pral fè festival la. Ah, m konn T-Vice. Non, men nou pa t fè w tou, wi. M ap di, kisa ou pral fè nan festival la, kisa ou pote pou moun yo? yo, paske w gen lontan w pa patisipe nan festival la. Bon, e m ap salye tout moun, e se yon plezi. E se yon plezi pou m la, e sa fè lontan. E premye fwa m jwe nan festival sa a, m sonje m te fè yon bèl show, Michael Jackson te, fò m fè listwa avè nou paske m pa konnen. E Michael Jackson te mouri epi m vini avèk bagay fè, w konprann? Epi ane aprè a, bèl lapli. Se sèl Harmonica avèk System Band ki te lage, w konprann mwen. E m panse ke li fè sans pou nou sipòte yon festival e konsa. E jan e Black Critic Show sot di l lan, m panse ke nou manke, nou menm mizisyen nan plizyè djaz, nou manke pouse e festival la vrèman vre. M panse ki ta sipoze fèt. E mwen menm m te gentan lage videyo m e sou Instagram, Facebook e depi lontan e pou m wè vrèman vre kòman n te ka, paske lè festival la, si yon djaz vin jwe la, festival la fè e fè fon e pou nou l pa bon. Ok lè n vin la tou bal yo fèt yo pa fè moun tou se pou nou l pa bon tou ou konprann donk m panse kisa Harmonik pral fè wi Harmonik prepare l depi konbyen mwa la n ap repete nou konn nan show festival Harmonik trè bon donk m remèsye nou pou kesyon an thank you. Donk èske pa gen kesyon pou atis yo dirèkteman? Atis yo dirèkteman. Epi nou gen Nicolo sou tab la la tou. Epi tou nou gen atis yo la, Serani Woupi, manager Woupi. Li ta, m panse li yon ti jan malere pou l pa poze yon kesyon, mande yo pou yo vini. M panse li tèlman enpòtan. Ane pase, gen anpil konplenn ke se just òganizatè festival la ki la. Nou fè yon efò ke tout mizisyen yo la, tout reprezantan djaz yo la, ann poze yo kesyon, ann nou mete yo nan lespas, mande yo pou ki rezon yo pa prepare yon show, pou ki rezon yo pa fini alè, pou ki rezon yo pa vle jwe bonè. Men kesyon sa pou poze djaz yo pou yo ka reponn paske responsablite a sou nou sèt, but li also enpòtan pou nou mande djaz yo pou ki rezon yo pa fè sa. Bien sûr, bien sûr. Fabienne, èske li ta posib pou nou ta mande si gen moun nan asanble a ki kapab tradui pou nou an anglè, piske nou gen de atis etranje la, li t ap vrèman enpòtan, plis gen lòt Karibiyen osi, a moun ki pa pale kreyòl sèlman, li t ap vrèman enpòtan si toutfwa gen moun ki kapab ede n tradui pou moun ki pa konprann kreyòl yo, silvouplè. Bonsoir tout moun, kesyon m nan se pou atis yo d'une manière générale, se Jean Marie Simon, Télévision Nationale et Radio Pacifique Haïti. M ta renmen konnen kisa festival la reprezante pou nou menm kòm atis nan yerachi evenman ki enplike mizik ayisyèn pandan ane a. Sa vle di ke nou konnen gen de gran randevou pandan ane a nan mizik la. Menm jan pa egzanp ke gwoup ki nan kanaval yo konnen ke klèman fevriye a yo rezève peryòd kanaval la, yo pap pran anyen ladann, se kanaval li ye. Gen anpil lòt evenman e majè nan mizik la ke m pa bezwen site. E an deyò, mizik la viv de pwodiksyon e sètènman de gwo evenman yo. Donk, festival sa a presizeman, sa reprezante pou nou kòm atis e ki plas li nan kalandriye pa nou, vrèman? E bon, m ap reponn pou tout atis. Bon, e menm jan tout moun konnen ke chak ane e gen kanaval an fevriye e an Ayiti, e ou toujou konnen ke e depi kanaval fini, se yon sèl kesyon de konpa festival, men lè e Orlando e Caribbean Festival vin rantre ladann, li vin son plis pou e pou mizik ayisyèn nan. First off, e m bezwen pou nou bat yon gwo bravo pou Dayiti avèk tout òganizasyon by adding an artist from Jamaica, ok, so bat yon gwo bravo, ok, m panse it's really good because we're more open to the Caribbean pou yo ka wè vrèman vre gen moun k ap vin danse ki se Jamayiken k ap vin danse konpa, ok, k ap tande konpa, k pa t konn sa k konpa, epi gen Ayisyen tou k pral retande reggae ke nou konnen deja ansanm avèk soca. E wi, m panse l pi bon pou nou, paske se yon mwayen pou, se yon sòt de esò e pou biznis mizik nou an. E ou konnen ke w sot nan kanaval, ou pase nan Orlando, apre sa ou gen Konpa Fest, apre sa ou gen Konpa in Vegas, ou gen New York, ou gen tout bagay sa yo. Donk, e se menm jan tou yon manadjè, lè Rodney ap fè kalandriye l, lè Fito, manadjè Fito ap fè kalandriye l, Patrick ap fè kalandriye l, yo konnen ke chak jou nan ane a yo gon kote yo sipoze ye. Donk, depi yon djaz vin la ou fè bòn figi, se tou nòmal, chak ane w ap toujou la, ok. Donk, ankò yon fwa, bat yon gwo bravo pou efò e y ap fè la bò isi an la, tout òganizasyon. Thank you. All right, guys, I would like to bring to the attention of guys, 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 guys. Thank you. I would like to bring to the attention of the Caribbean medias. I'm not gonna bring you the mic to ask questions, especially we have Serani and the guy representing Hector, okay, part of the audience. You guys should ask them questions, okay? We're gonna go by, bon, sa m pa poze kesyon a lòt atis yo, but please do your best to ask the questions to the artists. Thank you. Bon, I want to say congratulations to everyone here. This is Junel Cadeli. Most people see me everywhere. And again, I'm also a politician. You're looking at the first black man ever won from a, you know, shut the hell in Orlando. So you should not, when I die, they're gonna say, I'm going to be the first American one from here, right here. So I want to say congratulations to D'Haiti and all the staff here. You do good. The only thing we only united together is in funerals, festival, and sometimes wedding. That's the first time I see all of you together. Applause it together. That's a good thing. Let's applause everybody. That's a good thing. Even you're gonna fight next day again, but that's okay. So this is Kalila. My question for you guys, first of all, I want to congratulate the artists outside the diaspora of Haiti. We want to tell you, welcome here. This is one nation, one Caribbean nation. We all one, one love, just like Michael, Bob Marley said. Now, my question is, last year, the festival started pretty good. You know, we do wicked music, and it's done pretty bad. It's bad ending. I don't know who's responsible, and everybody knows Kadeli just say it like it is. I don't know who's responsible. Is it the artist or the organizer? They have to have some discipline here. If I pay you to participate in the festival, you follow my rules. Now, they have to have some discipline who play first, next, and second. It's unacceptable. We have Shabba or they'll just throw out microphone for 2 seconds playing while everybody's struggling to just, oh, we got 2 minutes to finish the festival. That's not unacceptable. I want to congratulate D'Haiti and all the staff, but we need to fix that. Congratulations. We wait to see what's going on. You know, we do breaking news the next Monday. I want to get it happy ending. Karela. But I just want to, it's a nice question. But like I said earlier, we have taken the necessary step to make sure this does not repeat again. So the stage will be changed. The stage management will be more. We have more reinforcement on stage management, and we have the bands part of the contract. They need to be in the park earlier, and they will start playing at the time that we tell them to play. And if they don't come on stage, I will make sure we ban them, and they will not be playing again at the festival. So this is very serious business. It's not, we don't want, we have people in the park. Their security is extremely important for us. So we have to make sure we deliver what we need to do, the band plays on time, and everything flows straight through. So, and also, as far as security, this year we'll have over 300 police in the park, between the fair and the festival, and over 100 security. So the security will be very tight, and then we hope that things will go smoothly because we know what was done. One thing that we've done, as far as we analyze what was done last year, we see the mistake that we made, we see where we did not deliver, and we are taking the step to make sure we deliver this time. We are growing, we are focused, and this year will be, you guys will see the difference. I'm glad you understand. That's not, I'm not trying to push on you guys, but it's realistic. I've been there last year. I mean, we love constructive criticism, so we take them, we work on them, and that's what we're gonna make us stronger. We will take it, we analyze it, because this festival is not for us, it's for you and the public. So we take everything in consideration. Thank you, very good. Question, your question. Hello, non pa m se Mark Luther Mesidor, mwen se yon jèn producer, mwen fè videyo, etc. Kesyon m gen an se pou Kai, m gen de kesyon. Premye kesyon se pou Kai. E m konnen Richard pa la jodi a, but manager a la. Antanke yon djaz ki fèk vini kounye a la, li ka di yon djaz ki fèk parèt, so ki pa gen eksperyans nan festival, kijan Kai li menm li prepare, ki preparasyon li menm li prepare pou piblik la li menm ki deja malad, k ap tann yon prestasyon, nan yon festival, ki gen pou premye fwa li patisipe nan festival Orlando. Epi dezyèm kesyon m genyen, genyen pou Klass, pou Harmonik, epi se Dayiti, li bay tout djaz yon chans. M ka di s on chans pou ki vin bay pèp la plezi. Nou menm, gwo djaz sa yo, ki nan tout bagay enpòtan. Pou jèn pwodisè, pou jèn parèy mwen, k ap fè videyo, k ap fè tout travay sa yo, ki chans nou menm nou prè? Paske se toujou moun ki anlè a nou tout ba yo chans. Jodi a la mwen vin la pou m vin poze chak gwo djaz yon kesyon, ki chans nou menm nou prè pou n ba jèn sa yo k ap devlope a pou nou menm pou nou patisipe avè yo, menm jan yo menm tou Dayiti ban nou, li ban nou chans lan pou festival la tou. E mèsi pou kesyon an. Bon, domaj Richard pa la. Donk, mwen ranplase li pou reprezante Kay. E men malgre se yon nouvo non, men m pa kwè mizisyen yo nouvo lan zafè festival. M panse ke majorite nan ekip nou se sa yo fè plis, se jwe festival, ke se Mikaben, e Richard e tout rès ekip la, e ki de twa e manm Carimi ki te la deja, e plen eksperyans. E mwen gen anpil eksperyans nan òganizasyon, nan travay avèk òganizasyon lòt festival yo. E se sa k fè ke mwen apresye e envitasyon ane sa a avèk Orlando Fest d'Haïti International. E donk m pa ko pwopoze enkyete w de pèfòmans Kay, nou pare pou sa, nou kòm toujou, nou toujou fè menm preparasyon ke nou fè e depi 15 an ke nou nan festival la. E m ap reponn ou di ke Dayiti ba nou chans, eskize m si m pral yon jan òf nan sa m pral reponn nan, jan m ap reponn nan, Dayiti pa ban nou chans non patizan. Kèlkeswa sa m gen nan vi m m travay pou li, ok, e Harmonik travay pou l la, ensi ke Klass, ensi ke whatever djaz ki la aswè a. But m panse whatever sa ou gen pou jwenn, pèsonn p ap ba w chans. E nan travay ke w ap fè a depi w gen talan, ou kwè ladan l, y a pral chèche w nan tou kote, kote moun y ap eseye kache w la. Ok, y ap jwenn ou, y ap sèvi avè w, y ap bezwen sèvis ou. Thank you. Alright, N ap mande manm medya yo, pa vre, eskize wi, but mwen kwè li trè mal elve, eskize m si m itilize mo sa, pou n ap pale pandan ke yon près konferans ap fèt. Paske talè a la, manadjè Patrick Fab ap pale, m kwè gen anpil moun nan gwoup la ki pa tande sa l ap di. Alò, sa ki fè m mal la, medya k ap pale yo, se medya pa m, medya ki ansyen festival la ki ap fè malelve a. Mwen mande nou, silvouplè, ann nou rete quiet pou bal la fèt avèk lòd e disiplin. Mèsi anpil. Yon lòt bagay m ta renmen ajoute, silvouplè. Te gen yon moderatè la, li deplase e n ap eseye fè kowòdinasyon. Ann fè l. Let's go with the flow. Ou ka poze kesyon yo, ou wè tout moun ki next yo. Jantiman, n ap pote mikwo a ba ou. But nou pa rete anpil tan. Si w ap prepare w pou poze kesyon, fè sa rapid. M ta renmen nou very short nan kesyon yo pou n kab rann li posib pou panelis yo. M salye tout moun, m salye ekip la. Bravo a ekip òganizatè a, non pa m se Roland, reprezantan Zibizi. Zibizi n'est autre que zanmi branche zanmi. Se nan kad sa ke nou la jodi a, se zanmi ba kòb zanmi. E se petèt pa yon kesyon, men pito m ta renmen ke ekip la raple a konfrè de la presse ki la, djaz e atis ki gen pou pèfòme pandan festival la. Mèsi. Mèsi. Joe? On Haïti. N ap prale, petèt n ap ba w tout atis, men nou p ap ka ba w tout DJ yo. Piske nonb nan ase elve, donk li mande yon ti travay pou n ka memorize tout moun. Men yo gen 5 lan, dayè ann kòmanse nan lòd, ann fè l avèk pwogram ki gen aswè a. Li reyini T-Vice avèk gwo potorik gason ki gen bò kote m nan la, se Roger M. Eugène ki se Choubou de Tabou Combo. Epi nou gen an menm tan sware a, on sa nou rele bò isi a, bal 4 pa 4 la, ki reyini Klass, Disip, 5 lan, Harmonik. Epi dimanch, nou gen Kay, Chasse. Men antretan, n ap genyen moun k ap pèfòme nan festival la avèk nou tou, tèlke Djakout nimewo 1, e. T-Vice, nou te pale de T-Vice deja. Donk se prèske tou, se tou. Avèk atis etranje yo, ki se Whoopi avèk Serani. Alò, m pa konnen si kesyon an swit, men kanmenm se tout djaz sa yo n ap gen chans gen avèk nou demen nan festival la. Nou pa bliye, n ap gen Gabèl tou ki pral patisipe nan festival la tou demen. Good evening, everyone. My name is Simonda. My question goes to Serani and Rupi's manager. I'm really excited to see you guys here this year. I just wanted to ask you guys both a question because I know Rupi manager, Rupi's not here, but what preparations did you guys take into preparing for this festival? And I want to know, like, you know, the travel, you know, from here to here. Are you guys nervous? Because I know you say you always prepared. Yeah, I know, but every artist has that moment where, you know, they're thinking like, you know, this has to be a good show. So I just wanted to ask were you guys, you know, what preparation did you take into preparing for this festival, especially being one of the rare diversity that we usually have in the Orlando Caribbean Festival. I just wanted to know, you know, like, how did you guys feel preparing for this entire event? Well, okay, I am never usually nervous. That maybe the first, when I just started, you know, but I don't have nerves to perform anymore. I'd say the only preparation different than my regular preparation is I haven't really performed for the Haitian community, you know, so it's more like, okay, I will feel the energy of the crowd. This is in the show, you know, I feel the energy of the crowd, and then, you know, I make adjustments based on the feel from the crowd itself, you know. And one thing you can rest assured about my performance, every night, whenever I perform, every day I perform, it's high energy. You know, you understand? And I am gonna enjoy myself. So if y'all don't wanna enjoy yourself, that's your problem. I'm gonna have fun. You know, so I try to have fun. I try to feel what I'm singing, you know, so you can get the emotion from my song, you know, and yo, it's just high energy still. That's so that you can definitely expect that. And I'm gonna teach you some Jamaican moves, all right? Mr. Hector, representing, Yes, good night, everyone. Pleasure to be here. Again, want to thank the sponsors, promoters, organizers, Multicultural Production Entertainment Group. It's truly an honor to be a part of the fusion of the Caribbean music. You know, a lot of time these festivals, either a reggae festival, a soca festival, a zouk, compa, but the fact that, you know, the promoters are trying to unite the vibe, it's not always done, but I commend them for their efforts, first and foremost. With regards to preparation for Rupee, the good part about it is Rupee just is coming back from 2 months in Carnival in Trinidad and Tobago. And if anybody's familiar with Trinidad's Carnival, that is peace, that is action every night. We were on the road, the management team, myself, and the gentleman in front here, Omar, and we were there every night, and that is peace. All the big cameras are on you. If you know soca music, Trinidad Carnival really sets the pace for the rest of the year throughout the other islands. And fortunately, we released a song late the last quarter of 2016 called Tipsy. And the love, the appreciation that Trinidad gave it allowed Sony Ultra Music to sign the song to a record deal and hopefully take it to the level where Tempted to Touch has gone and a lot of his other music. So, you know, the fact that he's still doing big things, still being appreciated on the crossover international level is definitely a great thing. If you don't know, Rupee is one of two, maybe, soca artists to ever reach the Billboard's top 10 in soca music. So when hitting the stage tomorrow, I think the popularity of Jump and Tempted to Touch and Blame It on the Music, some of his big music, I think everyone's just gonna sing it. I think everyone knows it. You know, we're fortunate enough to get spins like Serani, one of the few artists that get mainstream spins with the music. You know, that's a difficult task. when our music is so, it's such a niche market. So he'll be ready. He's pumped. He's coming from TNT. He's literally just literally got the text, and he's in Miami, connecting right now here to Orlando. He's gonna rest and he's gonna jump around the place, and everybody's gonna be ready. So we're fused, and we're definitely energetic about tomorrow. Thank All right. you. There you go. Thank you, Hector. E m ap salye nou tout ki la, bèl bonswa, se Achille Bon Bagay Production. Ankò yon fwa, n ap bat yon gwo bravo pou mas gwoup sa a la ki di mesye Orlando, nou kapab, nou kapab pou n fè yon bèl fèt konsa, Konpa Dirèk devan. Alò, aprè anpil tan, mesye sa yo si tèlman ap reflechi pou konpa, epi yo gen yon papa konpa ki, n ap pale de mesye Shoubou, misye fè karyè li nan konpa, epi pou n ap bat yon gwo bravo ane a pou misye, paske l fè pati nou, yon jèn staff. Alò, se pa kesyon m genyen, mwen m vin pote chalè e vil Orlando nan mitan aktivite sa a, yon festival, mesye yo gen 6 an y ap batay avè l, epi pou m di nou mesye, gwoup sa a toujou rete solidè, yo pa janm tande anpil aprè, paske chak ane mesye yo, menm gwoup lan toujou retounen ankò. M ap di nou mesye kenbe la, li travay la pa fasil, mèsi anpil, Orlando renmen nou. Bon, kesyon m genyen, se pa yon kesyon tou kou, paske nou konnen Disip avèk Gabèl, nou gen Patrick Fab avè nou la, ki reprezante 2 gwo djaz nan moman. N ap di Patrick ankò, mèsi ankò. M ap di sa, Madan Gougous nan kay lan, Patrick Fab la. Achille di konsa ke lè nou wè gwo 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 potansyòl e mizik ki fè yon sèl nan yon kay, e ke se Konpa Dirèk, n ap mete yon chalè ladan l, tout moun e medya ki la a, entènasyonal pou Konpa Dirèk. Mezanmi, gen moun ki soti a Paris, ki sot New York, Ayiti, e nan mitan vil lan, Miami. Ankò yon fwa, aplodi pou Konpa Dirèk, pou nou pa janm lage. Mèsi davans, se te yon koutwazi m te pote pou Konpa. Mèsi. We have a lot of questions, but please, you guys have to be very short on the question. Next. M ap salye tout konfrè laprès ki la a. M ap felisite staff k ap òganize festival la. Mwen se Lili Melsoi, m travay pou Radio One Haiti, konpaagogo.com. Kesyon ke m genyen an, m adrese l dirèkteman a staff k ap òganize festival la. Konparativman a ti plenyen ki te gen ane dènyè, ti iregilarite ki te gen nan festival la, asavwa djaz ki pa t gentan jwe a tan, m ta renmen konnen ki garanti ke nou ka bay piblik la ki te sòti un peu pa satisfè, ki garanti ke nou ka ba yo ane sa a, ke menm pwoblèm nan p ap repwodui. Bon, ok, nou reponn kesyon sa plizyè fwa deja. Garanti a se ke nou pran prekosyon, nou chita pale avèk djaz yo, chak djaz yo gen yon kowòdinatè, djaz yo ap nan pak la omwen inèdtan anvan yo kòmanse jwe, djaz yo konnen kilè yo sipoze jwe, stage management lan ranfòse, pa chanje, n ap gen sekirite sou stage la pou pa gen okenn moun ki pa sipoze sou stage la monte. Epi depi yon djaz pa vini a lè w sipoze jwe a, ou elimine. Epi tou m ap fè nou konnen tou ke Rigolo tou nou fè plizyè meeting avèk Rigolo ki se, m pa ka di prezantatè, host show a. Rigolo tou ap gen yon dirèk kominikasyon ansanm avèk mwen avèk Vaval. Epi tou pak la tou, tyen aske nou fini alè, tyen aske nou kòmanse alè, n ap kòmanse alè ane sa e n ap fini alè. Epi depi yon djaz ou pa resevwa, ou pa swiv règ la, ou p ap nan line-up la. Ou konprann? Se sa m ka di. M pa wè si Rigolo ou vle adisyone de mo paske li chita la lontan e pa janm gen okenn kesyon pou li. Rigolo, èske ou gen de mo ou vle di pèp la? Bon, m t ap toujou di menm sa w di an, e tout prensip yo sipoze respekte, piske lè yon djaz soti, kèlkeswa kote w soti an pou w vin jwe nan yon festival, ou vin bay plezi a tout fanatik ki konsome mizik ou, sètadi ou sipoze jwenn tan pou w jwe. Men si y ap ba w tan pou w jwe, ou pa la a tan tou, fò w aksepte pèdi nan tan oubyen pèdi lè ou sipoze jwe a menm si w touche. Donk, m panse sa se yon prensip ki pou respekte. Sa k pase, festival la fè yon bann tan l ap prepare, epi nan lè festival la rive pou tout moun enjoy band yo, se lè a gon diskisyon petèt ant fòmasyon mizikal ou lòt mizisyen oubyen stage manager oubyen host lan. Donk ane sa a m panse se pral yon reyisit total kapital pa rapò avèk nonb de reyinyon e de konsètasyon ki fèt ant gwoup e òganizatè de festival Orlando a. Wi, tou, anvan, pi rapid tou, pa vre? Lè yon djaz pa patisipe, finansyèman palan, nou pèdi. Paske si m pèdi, peye yon djaz, just m pap di w 10 000 dola pou jwe nan yon festival. Ou vin nou jwe pou yon segonn, pou yon minit, ou pa jwe, nou pèdi. So, nou pa nan biznis pou n pèdi, nou nan biznis pou n genyen. Se sa ki koz chak ane, n ap grandi, n ap fè ajistman, de fason ke pou n pa pèdi, de fason ke pou nou menm nou parèt serye, de fason pou piblik la kontinye sipòte nou. Epi konpayi Vegas, n ap tann envitasyon ou, menm jan ou ofri nou pou sipòte nou, nou menm nou prè tou pou nou sipòte ou, non sèlman nan pwomosyon, men nenpòt èd ke w bezwen, nou la pou n ede w. M ap anonse nou ke tout moun ki gen pou yo poze kesyon lè ke yo deja an liy. E nou rete sèlman 3 ou 4 kesyon. M ap make clear, nou gen 2 femèl ki la ki pral poze dènye kesyon yo, nou gen 2 mèl ki rete. Sa vle di n ap fè l pa òd kwasan, se 5, 4, 3, 2, 1. Nou gen kandida yo deja ki gen pou poze kesyon paske fòk nou mèt la yon sèten lè. Mèsi anpil. Bon, m ap di pou Bon, kesyon ke m genyen se pou, m konnen ke Djakout number one ki nan line up festival la, sa se pou moun ki ap òganize festival la, ke nou wè ke Djakout afiche nan Club Boca demen pou jwe. M ta renmen konnen ke kòman ke nou va jere sa. Bon, jiska prezan. Dayiti, w ap reponn? Se mwen k ap reponn, Evens. Ok, Joe. Si ke Djakout afiche ke l ap jwe nan Club Boca, se sa? Wi. Ok. Si ke Djakout afiche ke l ap jwe nan Club Boca, mwen panse se yon bal ke Djakout ap jwe nan Club Boca. Sa fèt deja, m kwè ke konn gen djaz ki jwe avèk nou nan Festival Orlando, epi yo gen yo jwe nan yon tan pou ki ba yo opòtinite oubyen posibilite pou yo retounen Miami pou y al jwe yon after party. Donk, m ap fè klarifikasyon an pou tout moun konnen ke Orlando Caribbean Festival, pandan ke m ap pale avè w la, nou toujou an negosyasyon pou nou wè si nou te kapab patche ti diferans sa ki genyen antre Djakout e Orlando Caribbean Festival. Pandan ke m ap pale avè w la, Djakout gen responsablite pou jwe nan festival la. Sa kapab chanje a tou moman, men aprè prezan, pandan ke n ap pale a, nou gen Djakout nan line-up la. Alò, gen posiblite pou Djakout jwe, e kèlkeswa jan li ye a, si Djakout vin jwe, l ap gen tan devan l oubyen chans pou l retounen al jwe pou l onore responsablite ke l genyen pou l jwe nan Club Boca. M pa konnen si m edifye a repons lan, e si gen lòt kesyon, nou fè lòt. Non pa m se Alain, mwen reprezante Star Mag Info.net. Kesyon pa m se pou D'Haïti, très cher ami, hein. Félicitations tout premièrement pour cette grande initiative. La question est la suivante. Nous connaissons très bien que le monde caribéen, le Cuba, Porto Rico, et nous avons Haïti, papa konpa, papa mizik, konpa dirèk la. Et nous avons tout près de nous la République dominicaine. Et ensuite, nous avons Cuba, si m pa, m kwè ke nou gen Jamaica tou, pour ne citer que cela. Le problème qui se pose, on dit festival caribéen. Et le monde caribéen, il y a plusieurs musiques. Il y a merengue, salsa, bachata et tant d'autres. M ap mande D'Haïti, ki efò ke l pral fè pou ke dans les années à venir, pou nou genyen des groupes de merengue, salsa, bachata, pou fè Caribbean Festival la tounen yon Caribbean Festival, jan ke l ta sipoze. Mèsi bokou. N ap remèsye w Aladen e difèt ke w fè deplasman an pou la avèk nou e pou show support pou le Orlando Caribbean Festival. E m panse nou menm nan òganizasyon an, nou te chwazi non Orlando Multicultural Production. E ide a se mennen tout peyi nan Karayib la nan festival la. E m panse ke ane a nou fè yon gwo pa, kote ke nou pran, nou gen prè de 2 a 3 peyi ki la avèk nou. E nou pral mande piblik yo, fanatik yo pou yo sipòte mouvman an. E avèk mwayen ke n genyen, nou mennen 3 peyi ane a. E ide a se mennen tout peyi nan Karayib yo. So, now se sipò pou tout djaz, sitou djaz yo tou ki pou pou m rejwenn Black nan kesyon li poze e pou gwoup yo ke nou chwazi nan line-up la pou yo kontinye sipòte, pwomote mouvman an epi pou fanatik yo kapab fè deplasman an a tande moun ki sòti e a tande peyi nou ka ajoute chak ane. Alò se sipò tout moun ki pou fè deplasman an Ayiti nan tout kèlkeswa kote ou ye a, sipòte òganizasyon an, pèmèt nou kapab gen plis mwayen pou nou mennen plis peyi. Thank you, thank you, Haiti. Yes, my name is DJ Final Touch from Hot World Radio Boston. This question is for Serani and Ruby's manager. Considering this event is gonna be a little bit out of what you guys are used to, different audience, different group of people, what made you guys decide to participate in this festival? Well, first of all, I didn't know it was Haitian. My manager just contacted me, and I'm down to perform wherever. So that's pretty much that. Yeah, with regards to the Rupee side, when I initially spoke with Fabi and she was interested in having him perform, she told me what the event was about and the different, you know, type of music. But at the end of the day, you know, when you're going on tour, and we've been blessed enough to touch China, Sweden, France, and you go to these different places and their first language is not English. But a lot of time they know the music sometimes better than people here in the States or in the Caribbean. So I think it's just an opportunity to grow your music, grow your brand. Music is international, you know, music is, there's no limits. So at the end of the day, I think the opportunity is there. I think that people will know the music. I'm comfortable to say that it'll be just a glorified vibe, because at the end of the day, we're one people, man. And I know it was said earlier with regards to Mr. Robert Nesta Marley, but music just connects us. That's why we're here. It truly does. I have a question for the promoters and the artists. Since this festival is a Caribbean festival, not necessarily compa, how come there's not more women on the lineup for the festival? This is for the promoters and to the artists. What are the chances of you guys surprising us and bringing out some of our favorite Haitian female artists or Caribbean artists? And if that's not the plan, why wouldn't you guys do that? Premye pati kesyon an se, nou gen fi nan line-up la. We have women in the line-up. The problem is tomorrow they're gonna be like Chassis is part of the lineup. She's coming in tomorrow. And the second part, why? Did you say how come there's no women in the panel? That's how come there's not more women performers. Right, more women. Female. We know there's more female performers. Right. How come there's not more than two? I mean, the thing is, there's a certain amount of people that we can take. Remember, we have like 6 hours to deliver the festival. The more people that we get, the more trouble we're gonna get into. Remember last year, we got into issues because of time. So it's a matter of time and who we can get. So as we expand, as we get more and more, we will be bringing more people, more female artists, and more different nationality into the festival. And the artists collaborate with any of them? Any artist can answer this. Any artist can answer? I don't want to be rude, but time is of the essence. I'm sorry about it. That's the last question. I got the last question. Natasha Wiley with Tele Anacaona. My question is going to gear to Shoubou. How come your Tabou Combo is not in the lineup? And then also Dicey and Joe, why not bring the Ancient members in the lineup also? And then, come on again. I know your name, Vaval. I'm talking about Racine. How come we don't have a lineup of Racine performers? Premye volè kesyon, silvouplè. Bon, mezanmi, ou mande m poukisa, you ask me the reason why Tabou Combo is not there? You don't have to ask me the question. Ask Mr. D'Haiti why he doesn't bring Tabou Combo, right? But no. For Shoubou to perform, it was a special request. A special request from the public. So, Shoubou will be performing with T-Vice tonight. It's like an organized party. The people that usually come to the party, they specifically ask for Shoubou. So that's the reason why only Shoubou is there, it's not Tabou Combo, not Tabou Combo. As far as Racine Band goes, like I said, we have a limited amount of time. As time goes, we're gonna bring more diversity to the festival. The time will come next year, we may have one or two Racine group in the festival. Thank you, thank you so much. Ok, ok, non, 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 fò m reponn kesyon an. Monchè, m pa t konn sa. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Si m te konnen se pou mwen yo t ap mande plis, m t ap double la konsòn final. Alò, mesye D'Haiti, ou tande wi, se pa mwen k di l, mieux vaut tard que jamais. All right, I would like to take this time to thank the sponsors who made it possible this year. Madam Gougous, Dwi Madam Gougous, n ap di yo mèsi anpil paske yo join forces together pou yo vin ede festival la. E n ap di mèsi tou a Sprint, ok? Navio Law and PA and Boss Revolutions. M ap pase mic lan a Kerby ki gen dènye mo a pou festival la. Papa, mèsi pou bon travay. M ap di mèsi a chak moun ki sou tab lan. Nou travay anpil pou festival sa rive la jodi a. Tout staff lan. E m si e sèten, mesye ki sou tab la, m pa kwè ke nou gon dènye mo pou nou ajiste, paske se dènye mo, dènye liy dwat lan la. Joe, gon dènye mo pou sware a? Bon, dènye mo, n ap remèsye tout moun ki fè deplasman pou vin sipòte festival la. Donk, nou prepare pou nou ba yo yon lòt pwodui ane a, e nou espere ke n ap kapab serye avèk yo e ke n ap ba yo yon pwodui ki satisfezan. Pou m te vle fè yon ti elaborasyon tou piti sou kesyon Tacha te di Anacaona, lè ke n ap mete line-up festival la together, gen anpil kritè ke nou chwazi. E youn nan kritè sa yo, se tan, piske nou gen pak la, nou gen sèlman 7 èdtan pou nou pèfòme, an reyalite, e egalman bidjè. Donk se youn nan rezon ki eksplike ki fè ke petèt pafwa ou pa gen rasin nan, ou pa gen djaz tradisyonèl yo, epi ou pa gen djaz k ap fè hit nan moman nan endistri a. Donk se kritè sa yo le pli souvan ki konn panche, peze, ki fè ke nou pa ka fè tout djaz nèt nan endistri a, nan festival la. Donk ou mèt kontinye fè. Ok, mèsi. Pou tout medya k la ki k ap tande, e n ap di yo mèsi, e nou konnen aktivite an kòmanse ofisyèlman e aswè a. Nou genyen e 4 gwo bout tonton djaz ki pral twouve kò yo la, ki pral jwe. E answit gen yon lòt djaz, yon lòt fèt prive k ap fèt la. M di nou tout mèsi. Ankò demen, randevou a bonè bonè anndan pak lan, nou pral fè lòbèy nan festival la. E sa ki enpòtan, gen after party an ki se Gabèl, djaz pa m nan, manadjè bò kote nou, djaz peyi nou, Kata, e k ap jwe. M si e sèten aprè festival la nou toujou sou anbyans lan pou n rive. Medya ki anndan sal, menm lè ke nou gen yon badge nan kou nou. Medya ki anndan sal lan silvouplè, menm lè ke nou gen yon badge ki nan kou nou, li rekòmande pou kapab vin pran braslè sa a. San braslè sa a, ou pap kapab rantre nan kenn aktivite Caribbean Orlando Festival ap fè. Menm lè badge sa nan kou w, ou oblije vin pran braslè ke n ap fè l devan pòt lan la. Tout medya endistenkteman. Mèsi pou konpreyansyon ou, mèsi pou deplasman ou, mèsi a tout mizisyen m yo, e o non de tout staff Orlando Caribbean Festival, mwen fyè de nou. Mèsi a otorite an Ayiti ki deplase, mèsi a tout televizyon yo. Mwen di nou mèsi, Caribbean Festival renmen nou. Welcome to Orlando. All right, guys, thank you, thank you so much. All right. Mwen vle di nou se mwen ki pi gwo pran fwa isi a. se Jonathan. So, thank you guys for tuning in. Very good. Good to see you. They didn't answer my question really, but they, yeah. They did answer The promoters did, the artists did. But yeah, so the press conference is over. I saw your comments. Leave any additional questions for me in the comments. Tomorrow, if you're in Orlando, definitely come out. Okay, no problem. If you're in Orlando, definitely come out at the fairgrounds. Tickets are still being sold. You guys heard the lineup of who is actually going to be performing. I think some of the other performers came in during the press conference. I did see Shabba. I don't see where they are right now, but we're in the lobby and they are doing interviews. So there are two artists that is not Haitian artists that's performing. Well, there's more than two, but there was two that was here that's going to be performing that's not Haitian. So this is not supposed to be a Haitian festival. It's supposed to be a Caribbean festival, and there's multiple artists performing throughout the Caribbean, but there are definitely more Haitian artists on the lineup. So, see you guys tomorrow. I do plan on live streaming some of it. I don't know if I'm going to be live streaming all of it, but I do plan on streaming some of it. So, see you guys tomorrow night. Thank you guys so much as usual for tuning in. This is Wanda with Leah Sweet and the Haitian American, and I will see you guys tomorrow.